Ale tan sipe nap dongowe yon gòl yon zanma machann piman pa nan grate chouchou 9 BPG el fè bagay pou gen lajan. M pral pale de ti foto sa wap gade la nan videyo sa. So, se yon konpayi ki deside fè marketing. Dabò, kijan w fè marketing pou biznis ou, ki estrateji ou genyen, kòman w vann pwodwi w yo. Enben, nan ti videyo sa, map mande w pou ban m 5 minit pou m pale w egzakteman kisa ti foto sa ye. Enben, foto sa, se yon konpayi ki rele 3M Vancouver o Kanada ki fè challenge sa, ki ofri 3 milyon dola, 3 milyon dola pou nenpòt moun ki kraze vit sa, l ap pran 3 milyon dola ki andedan vit sa. E konpayi an se yon konpayi ki fè vit blende, konpayi an tèlman si de tèt li, tèlman si de pwodwi ke l ap vann nan, li mete 3 milyon dola anndan vit sa, nenpòt moun ki ta kraze vit sa, e l ap pran 3 milyon dola. E sa k bèl la, e non, li mete l piblikman nan yon stasyon, e kote moun ap pran machin oubyen moun ap pran bis, piblikman nenpòt moun ka pran 3 milyon dola sa, li gon kamera anlè k ap siveye ki kritè, èske moun yo itilize kritè pou yo pran lajan. Enben, kisa k te pase? Pa t janm gen moun ki ta rive pran lajan, paske kritè pou te pran lajan se te yon kritè osi senp men ki difisil, se sèlman men w avèk pye w ou kap itilize pou kraze vit lan, ou pa kap itilize fè, ou pa kap itilize lòt zouti pou ta kraze vit la. Se sèlman avèk men w, avèk pye w. Anpil moun te eseye pandan 1 an, yo pa t janm kapab rive kraze vit sa. So, vin fè ke konpayi an menm, apre li fè piblikasyon challenge lan, tout moun soti tout kote pou yo vin eseye kraze vit la, e kisa k te fè? E konpayi an li menm li te ogmante, kliyan li yo te ogmante, paske moun ap soti tout kote, yo bezwen konnen ki konpayi ki fè sa, e kliyan yo, pandan ke li mete estrateji sa, kliyan yo li menm, kliyan yo ap pral achte, kliyan yo ap sipòte. Sa k pi bèl nan istwa a, se paske apre 1 an fin pase, lè pèsonn pa retire kòb la, enben, konpayi an fè konnen ke nan tout kòb sa w ap gade a, se te fo lajan ki te gen ladan. Se sèlman 5000 dola ki te vrè lajan. Sa vle di, si yon moun te kase kou l, si yon moun te kase bra l, si yon moun te kase pye l, li te arive jwenn kòb sa, enben, li pa t ap jwenn 3 milyon dola, li t ap jwenn sèlman 5000 dola ameriken. Pou m di w kisa? Pou m di w konsa ke ou kapab fè yon marketing san w pa depanse anpil lajan. So, premyèman, li pa t depanse anpil lajan, li pa t fè anpil marketing, li pa t fè anpil bagay, se jis li pwomèt moun yo yon bagay, yon bagay ki gen anpil valè, 3 milyon dola, anpil, anpil valè. Epi, 3 milyon dola sa li menm, moun yo al eseye pran 3 milyon dola sa, moun yo al eseye e wè si yo te kapab jwenn 3 milyon dola sa. Men malerezman, pèsòn moun pa t rive jwenn 3 milyon dola sa. Sa k bon an, se paske konpayi sa montre 3M nan, li montre ki valè ke pwodwi l lan gen, li montre nan may moun yo ke s on bagay ki reyèl, s on bagay ki vrè, ki palpab, pwodwi an bon, paske anpil moun, anpil moun eseye pandan 1 an, yo pa janm arive kraze vit la, e li menm li fè yon marketing pandan 1 an san l pa depanse anpil lajan. Èske w depanse anpil lajan pou fè biznis ou an mache nan marketing? Èske ou depanse 1000, 5, 10, 15 mil dola chak mwa? Oubyen èske w fè yon sèl depans pandan 1 an? Ou menm wa di m nan kòmantè a kisa w ta renmen ye. Bon, si w gen biznis, ou vle pou pikòp, ou vle bay jarèt, ou vle bouste, so kite kòmantè anba oubyen DM mwen. Tchaw tchaw, n ap pale. Ale tan sipe n ap dongowe yon gòl yon zanma machann piman pa grate chouchou 9 BPG el fè bagay pou gen lajan. Tchaw.